Pandan m ap di sa k pou ta fèt ke m konnen, kiyès k ap viktim mwen avè w? Men lè nou viktim fò nou di Yves Marie te di sa. Paske m ap di sa depi plis de 20 tan. Ok. Ekoute, je vais, m pral di w quelque chose de drôle. M ap di sa depi plis de 20 tan. Yo pa janm tande m. Men listwa pa janm di ke m manti, jan m sot di la ke m se yon blofè. Ou konn sa k pral rive? Si m pa pral di Cameroun consul, est-ce que les consuls prennent note, haut et fort, sans risque d'être contredit. Je suis pas là pour ça. Men m ap bay eksperyans mwen, ekspètiz mwen de sa que je vois. E pa rechèch non. Rechèch yo konn movèz wi. Ce que je vois, ke m aprann dak akse sou yon long karyè m ap swiv. E sa k fè m refize m pa pale nan radyo paske m di m ap kite pou m wè si y ap demanti m. Ou konn sa k pral pase? Si pa gon moun ki pran biznis sa k met men sou li, kankou wè jan m ap di w sa pou yo fè a la, e nou kòmanse wè l, ou pral wè òkès ayisyen yo, tande byen, e que vous preniez note, m regrèt m ap di w sa, men se yon verite absoli, fò m di w li, òkès ayisyen yo pral pou yo jwe nan yon night club, e l p ap pran anpil tan, en, sonje m te di w sa, Alfred? Ou pral wè òkès ayisyen yo pou yo jwe nan night club, se mande yo pral mande mèt night club la èske m ka jwe pou ou pa consignment, bivèt pou ou, baryè pou mwen. E mèt night club la pral pran anpil tan aprè sètèn de nombreuses réflexions pou l di wi. Paske lè l di wi l ap fè defisi. Egzanp, je fais partie du COSOS, Conseil supérieur de l'orchestre septentrional. Sa dat plis de 20 tan, m t ap chèche septan, m di, Waw! Septan se l'orchestre le plus aimé par les Archelois, le chouchou de la kay, c'est comme ça que je l'appelle. Ou pa ka pral fè septan nan 2 heures de temps pou tout moun Akayè konnen septan pral jwe nan 2 heures de temps pou pike deyò. There is no such thing. Fò w fè kòb. Se òkès ke yo plis renmen moun Akayè, septentrional. 20 tan pase, lè m t ap vann si, m te di, waw, si m te jwenn septan pou m te travay avè yo, m t ap fè kòb avèk septan. M pa t ka jwenn septan. Via la radio ki talè don m ap dirije, m vin jwenn septan. Nan premyè reyinyon ke m fè avèk COSOS la, mesye yo tèlman wè eksperyans sa m ap ba yo de manyè pratik, m kòmanse ap kanalize septentrional, m di yon gwo mo la, m di w septan wi. M ba w referans wi, m pa di w yon òkès non, m di w septentrional. M repete l ankò, septan. Nèg yo tèlman, mesye yo tèlman apresye m, eksperyans mwen, yo ban m septan nan men m pou tout prèske lwès la, yo ban m 3 bal septan. Youn pou desanm, youn pou me, youn pou 20, 21 out, la vèy de fèt Imakile lakay mwen Lili. M poko janm fè youn ki bon non. Septan m di w. Sa k fè yo pa bon? Pandan se w di moun lakay ou yo danse. Non, moun, men septan entènasyonal. M poko janm fè youn ki bon non. Se kòb mwen pa gen pou m fè pwomosyon? Non. M gen radyo k pwisan nan men m pou m fè pwomosyon? Se moun yo k pa renmen septan ankò? Non. Se septan k p ap jwe de la bonne machandise ankò? Non. Se pwomosyon k pa fèt? Non. Tout est de mise à mon endroit. Sa k fè ou pa janm. Enben, paske fò gen 3 DJ pou akonpaye septan. Ou wè pwoblèm nan? Fò gen 3 DJ. Men byen si, e sesi kèlkeswa òkès k ap jwe a, fò l akonpaye de yon DJ. Sa se listwa d'une grande conférence n ap fè la wi. Ke yo pran nòt wi. Men m pa janm, lè yo fè septan, septan oblije gen yon DJ ki. Men fò l gen paske moun k ap vin nan septan yo, nouvèl jenerasyon an, fò l jwenn yon DJ pou atribiye l. E sesi kèlkeswa òkès ayisyen an k ap jwe fò gen yon DJ. Yves Marie Paul ki vou, Yves Marie Paul ki vou Paul, fò gen yon DJ wi. Alò disiplin nan prale konsa, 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 au bord du désespoir, au bord du désespoir. Bon mwen m tou pwofite voye yon chapo pou tous les musiciens haïtiens. Nou, les musiciens haïtiens font partie d'un grand peuple ke nou rele ayisyen. On pèp, on gran pèp. Nou se yon pèp nwa ki fè istwa. Si mizisyen ayisyen pa t respekte diyite yo, malgre leur ta, nèg yo t ap komèt anpil enfraksyon. Paske mizisyen pa ka viv de la mizik ayisyèn ankò. Paske pa gon asosyasyon ke l fè pati de li ki pou sibvini a bezwen l. Se iritan. Lontan lè w te di w mizisyen se t tout on fyète, aktyèlman lè w di w mizisyen, bon premyèman nou pa gen ekòl de mizik. Nou pa n ap fè istwa pli gran, nou pa gen ekòl de mizik. Ankò. Nou pa gen yon laboratwa mizikal, nou pa gen konsèvatwa. Menm nan sètèn, pou m pa di tout lekòl ann Ayiti, disiplin sa yo pa mete l kòm matyè. Youn nan premye pwoblèm nou gen, fò mizik la antre kòm matyè, menm desen pou l antre kòm matyè, menm spò pou l antre kòm matyè. Si ou pa pase pou mizik, sa ka anpeche w monte nan klas siperyè la. Se sa pou l ta ye. Lontan, tout mizisyen ayisyen w wè ki te konn ap briye yo, kote yo te soti? E nan fanfa yo te soti. De gran saksofonis ke nou konnen yo, m pa byen site non, tout nèg sa yo te soti nan fanfa. Non, la m 100% dakò avè w. E menm jan, menm jan isi, fò timoun nan pran physical education. Kit ou renmen foutbòl, ou renmen baskètbòl, yo pa konn sa w ap pran. Fòk ou pran l, gen de lekòl ki, fò w pran on lang etranjè, ou pa ka pran anglè sèlman. Vle di ke se swa w pran fransè, ou gen dwa pran kenenpòt bagay. Sa yo se de règ ke yo mete, il faut que ou patisipe ladan yo. E fò w pran syans, fò w pran tout. La an Ayiti, sa w di a, pou mizik la ta vin entegre kòm on matyè ki demande, ou oblije pran l, ou oblije pran l pou avanse. M panse sa t ap ankouraje anpil moun. E sa tou, men kounye a la, ki mizik nou ta pral fè? Nou ta pral, ki mizik nou ta pral nasyonalize? Le konpa oubyen le rabòday? Non, ekoute, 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 ekoute. Kisa n ta pral. Ekoute, Wilfrid. M renmen deba, ou fè m renmen deba. Fò m ta tounen pli souvan paske ou gou. Non, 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 gen bagay. Baskètbòl kòm spò pa fouti monte sou foutbòl ayisyen, se sèten. W ap bay tèt ou manti, n ap ilizyone tèt nou si w panse baskètbòl pral monte sou foutbòl ayisyen, resin vyolèt, eksetera. Non. W ap, n ap bay tèt nou manti si rabòday, rabòday la se ayisyen li ye tou anyway, men si w panse twoubadou a pral monte sou konpa Ou vle di mizik etranjè a pa ka deri. Non, there's no such thing, li pa kapab. Men, ekoute, entendez-le bien. Pandan m di non mizik etranjè a pa gen dwa monte sou mizik ayisyèn nan, men fò kondisyon yo reyini, fò nou metodik, fò nou gen prensip, fò nou gen presèp, fò nou gen nòm, fò nou gen modis. Paske menm kan lalwa n'est pas appliquée, elle est applicable. Se baliz yo pou nou genyen, adisyone pa dè nòm avèk dè kota, epi that's it. Ok. Men mentenan, mwen vin di w, m vin bay lemond sa pou yo ta fè nan biznis mizik la. Men croyez-moi sur parole, si yo pa fè sa, ou tande yo di w Haïti est un pays essentiellement agricole, moi je dis non. Haïti est un pays essentiellement artistique oubyen chanceux. Se chans ki fè konpa dirèk la pa fini deja. Si li ret konsa, konpa dirèk la li pa ka fè 3 zan non. Enben se sa pou yo fè. Dènyè chans ki rete, byen ke nou swa au bord du désespoir, dènyè chans ki rete a, se sa pou yo fè wi. Ou pral wè. Maestro Richie ou sot site non an, m di bravo pou li, se yon mizisyen ke m renmen, m apresye, m reyisi site yon non. Men si m pa ta site non sa mezanmi, lemond t ap di va ou pa konn sa w ap di a. Se yon moun ke m renmen, m poko janm rele Richie pou yon entèvyou nan radyo pou l di m non, non, li se yon moun serye li. Tout lòt moun yo serye tou. Men kòm se ou ki te site non l, m double l pou ou. Bravo Maestro Richie. Li pral fè plis kòb. L ap gen plis posiblite pou l peye lòt chantè yo. Si gon moun ki kwafe l ki di a, bon kòman w ta vle, an palan de Richie. Kòman w ta vle pou se li menm k ap fè tout bagay pou kont li? Li pa ta renmen jwenn yon, li pa ta renmen jwenn yon pwodiktè k ap pwodui l kòk li chita epi l ap ekri pou moun? Men èske jan de moun sa yo tankou mizisyen ki fè bagay nan biznis lan, plis pase 20 tan de karyè, 25 an, 30 an, èske nan, èske nan depatman kiltirèl la, se pa moun sa yo nou ta sipoze jwenn ladan yo oubyen moun sa yo pa ta sipoze prime nan sans sa a, paske sa w ap di la yo se bagay ki ka enplimante, pou yo enplimante fò nou gen yon moun ki kwè ladan yo, fò nou gen yon moun ki te sibi oubyen ki te ki pase nan biznis lan, ki te fè eksperyans lan, ki wè bezwen nesesè yo, yon avoka pa konn gen dwa pa konn bezwen nesesè de yon kòdonye. Paske li menm yo pa viv nan menm bagay. M panse pou sa yo enplimante, fòk se nou menm nan milye a ankò ki pou batay pou li. Men byen si, byen si. Enben, chak moun ap gad sou yon moun, epi n ap fall in apart san nou pa rann nou kont. Jak ap gad sou Pyè, Pyè ap gad sou Andre, Andre ap gad sou Jinyò. Pa janm gon moun ki pou di mesye, an nou fè yon bagay. E n ap tann, ekoute. Ou menm, etanke yon avoka, ou pase mizisyen, ou pwodui albòm, ou vann albòm, ou fè bal, ou gen medya, what are you waiting for? Epi, that's a good question. What I'm waiting for is like. Sa vle di ke ou pase tout etap yo, kote ke ou fè fas a tout pwoblèm, tout difikilte ki genyen, e kounya la, sanble ou chita ou gen yon plan. Ou di bon, men sa k ta sipoze fèt, ki te kapab ede biznis lan, soulaje biznis lan, ki te kapab non sèlman antre plis kòb pou biznis lan, pou mizisyen nou yo, regilarize tout bagay, dekwa ke pou n ka gen yon biznis ki etabli ase. Depi biznis mizik la etabli, gen kòb k ap antre, ebyen gen anpil lòt metye ki ka branche sou li e k ap fè kòb pou tout moun. Vle di ke timoun tout moun ap pi bon, l ap pi bon. Poukisa ou menm ou chita w ap gade, epi menm jan w di gen tout moun ki chita ap gade a, ou se yon moun ki chita ap gade tou? Non. Ekoute. Oubyen. Sa k lavi a, Wilfried, m renmen kesyon yo, se yon echèl. Lè m te nan biznis vant CD pou tous les orchestres haïtiens à travers le monde, d'où que les fans soient, se te nan ba, nan bawa m te ye. Ok. Se au fur et à mesure. W ap monte. M ap monte, m ap konprann biznis la, m gen Dila Factory, m antre an pwofondè, pa an sifas nan biznis la, m ap aprann epi m pa t janm te lage lekòl mwen tou, m ap vin konprann, m ap vin gen eksperyans akse son long parcours, m ap vin konprann li. Mais à ne pas oublier, entendez-le bien. C'est nous qui sommes le problème. Si m ap bat pou m chèche, m ap chèche solisyon, si m ap bat pou m solisyone l de manière monolithique, m pa gon chanm beni wiwi devan m, kote tout sa m di se sa. Se nou, se pou l fèt au moyen de la collectivité. Si l pa bon, si l bon pou Klass sèlman, li pa bon pou Nu Look, li pa bon. Li pa bon ditou, yeah. Si l bon pou Nu Look, li pa bon. Fò l bon pou nou tout. Ebyen se nou tout ki pou met tèt ansanm pou nou kreye ce que j'aurais appelé une association. Se sa nou bezwen, se yon asosyasyon nou bezwen. Ki pou kwafe entèl, ki pou kwafe, pèmèt mwen m site non. Eskize mwen, men se yo k ap mennen. Nou ka fè l. Se yo k ap mennen. Dayè, m toujou nan ekspresyon mwen evite itilize la preposition de nan fraz la pou m ta di m ap pale yon espri de kritik. M pa fè sa. M pale avèk yon espri kritik. Paske plis gen mizik k ap fèt, plis nèg yo ap jwe plis bèl mizik, moi je vis, je ne vis que de la musique, m ap fè kòb. Madanm m ap renmen m plis, ou dakò? M renmen l. Mwen menm vin, m ta renmen ke nou solisyone pwoblèm de la musique haïtienne nan ansanm, ansanm, pou nou ale ansanm. Paske mesye yo ap fè anpil efò pou yo jwe mizik, men y ap soufri anpil, se ke w gen dwa pa konnen ou menm. Mwen m konn mizè mesye yo ap soufri. M tèlman konn mizè mizisyen ayisyen frè m yo, qu'ils fassent partie de l'ancienne ou nouvelle génération, m tèlman konn mizè y ap soufri. Tout ansyen mizisyen Tonton, tout se zanmi m. M travay ak tout, m vann CD pou tout, tout se kavalye polka m. Nouvèl jenerasyon an tou, tout nèg yo se nèg pa m, tout pale nan radyo m. Men m ta renmen ke tout nèg yo mye viv. Enben, an nou fè l ansanm. Poukisa pa t janm gen asosyasyon sa a? Èske ou menm ki wè li enpòtan, ou konekte antre ansyen avèk nouvèl jenerasyon? Poukisa èske se pa bagay ou pataje avè yo, mesye, men sa k ap bon pou nou, men sa k ta sipoze fèt? E paske anpil fwa, e fòk gen yon moun ki inisye mouvman an pou gen moun ki swiv. Premye pa a, yo toujou di se li k pi difisil, e depi w fin fè l tou, e ou kapab avanse vè lavan. Èske poukisa jiskaprezan nou pa gen sa a? Men pwoblèm nan, pwoblèm ayisyen. Enben, li p ap janm rezoud. Si se yon pwoblèm ayisyen, nou p ap janm blan. Nou p ap janm blan. Non, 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 m pa vin al la, please, m pa vin al la. Lè m di se yon pwoblèm ayisyen, se pa paske ayisyen an pa bon. Nou, m di w m pa vle mwen menm ansanm avèk ou. Ekoute, Wilfried, eseye konprann mwen. M pa vle mwen menm ansanm avèk ou pou n ap jere pwoblèm. Pandan w ap di m poukisa m pa, an nou mete tèt ansanm. Se dèyè solisyon an m ye. M pa bezwen konnen, m pa bezwen tande de ou oubyen de kèlke moun ot, Ayiti p ap chanje, Ayiti p ap bon. Sa pa enterese m, e pa dèyè sa m ye. Mwen konnen Ayiti a l ap bon. Se mwen avè w k pwoblèm nan, an nou fè li. Bliye tout bagay. Si n ap kòmanse, an nou kòmanse par le commencement, mwen menm ansanm avèk ou. An nou kòmanse, an nou chanje eta biznis mizik la jan l ye a. Se pou le chanjman m la. M pa bezwen konnen sa k te fèt ladan l avan m te antre la a. Pandan m chita ansanm avèk ou la, an nou kòmanse. M pa ka fè l pou kont mwen. M vin avèk tematik pwoblèm nan, oke, e triloji ki egziste nan pwoblèm nan, an nou ini yo. Asavwa pwodisè a, mizisyen an, vandè a. Wi. An nou ini yo. Si gen yon lòt nan, nou pa mete yon kwa li, se kapab dansè a. An nou ini nou, se sa nou bezwen. Toutotan n ap pale, n ap jere pwoblèm nan, pwoblèm nan la li fèk kòmanse, li p ap janm ret. Mwen, mwen la pou solisyon an. An nou solisyone. An nou fè, dayè, a prèv, m kòmanse deja si w pa t konnen. M gen radyo m, kote m gen yon show de 10 è a midi ki rele Selebrasyon Konpa. E konpa dirèk sèlman m jwe wi. Lundi m jwe Nouvèl Jenerasyon. Mardi m jwe toujou ankò Nouvelle Génération, mèkredi m jwe Troubadou, jedi m jwe Les Plus Proches des Rétros, vandredi m gon retro tèt chaje, samdi m jwe live de Night Club. M gen emisyon 7 è pou 9 è ki rele Parallèle, la différence entre l'ancienne tradition par rapport avec celle d'aujourd'hui, si vous voulez comparer. M jwe tout moun. E m rele kèlkeswa atis ayisyen an m pale. M ap chèche pwoblèm nan kote pwoblèm. M toujou ap di nèg yo an nou solisyone l. Li pa ka ret konsa! Enpòtan. Biznis mizik la pa ka ret konsa. Ou sonje m sot di w. Òkès ayisyen yo, li p ap pran plis ke 3 zan. Yo pral mande mèt night club pou yo jwe an konsè men. Sa avè anpil, aprè anpil refleksyon ou pral wè mèt night club pral aksepte, li gen dwa pa aksepte, li gen plis chans pou l pa aksepte. Fò nou rezoud pwoblèm sa. Poukisa tout ansyen djaz yo kraze? Je vais vous dire quelque chose. Est-ce que d'après ou, le premier album de Nemours Jean Baptiste est populaire en Haïti? Non. Non. Le premier album de Skah Shah Number One n'est pas populaire en Haïti. Le premier album de Tabou Combo n'est pas populaire en Haïti. Le premier album de Coupé Cloué non plus n'est pas populaire en Haïti. Celui de DP Express non plus n'est pas populaire. De Scorpio n'est pas populaire en Haïti. Et Bossa Combo n'est pas populaire. Sugar Combo, Chou Black, les Guitares Noires de la Carrière. None of them is popular. Pa gen youn ki popilè an Ayiti, non. Poukwa? Paske pa gen yon travay ki fèt. Lè w pale yon timoun an Ayiti de Nemours Jean Baptiste, li pral mande w ki lè kesyon, li pa konnen. Bon yon travay ki pa fèt. Menm laprès la tou pa fè travay la. Nèg yo jwe plis mizik etranjè ke mizik lakay nou. Si se pat nou menm mesye Facebook yo, pèmèt mwen, pèmèt mwen felisite Guy Wewe. Pèmèt, eskize m si m fè sa. Pèmèt mwen fè sa. Ou pèmèt mwen fè sa? Nou ka pa ou. Pèmèt mwen felisite w. Pèmèt mwen felisite Carel Pèd. Si se pat nèg sa yo, mizisyen ayisyen, gen anpil nèg yo ki ta pral kondwi tchòk. Alò nou t ap viv san kilti. M site non 3 moun sa yo pou ne citer que ces gens là. Men gen yon pakèt nèg k ap fè travay serye nan medya a tou. Men w ap wè anpil nan medya an Ayiti, m p ap pale de mesye sou Facebook yo non, mesye k ap jwe odyo yo, yo plis jwe mizik etranjè, yo plis vann tèt yo. Se paske pa gen yon Non, li pa bon, li pa bon. Enben, mentnan, m konnen y ap tande m la sou platfòm ou, se platfòm ki plis ekoute. Nou pral pran konsyans pou nou fè yon lòt bagay. Jan m t ap di w la, ekoute, bon m pral di w yon bagay ki plis atitif. Nou nan konpa dirèk, hein? Konpa dirèk se sa komineman yo rele chez nous, musique de night club, ou pran madanm ou, ou pran mennaj ou w ap danse anba ti vant. Se de sa n ap pale la, pa vre? Men gon erè n ta pral komèt si n pa ta pale de li, e la musique évangélique. Ou konn konbyen kòb ki gen nan mizik evanjelik la? Le premier album de Jean Rigaud Duvernay, l'homme pour lequel tous les respects sont dus, yo pa janm konnen an Ayiti. Mizik ki, bon, lè m di yo pa janm konnen nan, bon, gen moun k ap di, ah, yo konnen. Jérusalem, Jérusalem, cité de Dieu. Si w pran Les Étincelles et L'évangile, mezanmi tande mwen jwenn yon nonm ki di mwen tout sa mwen fè. Nonm sila se yon pwofèt, èske se pa li? Se li menm ki Kris la, li konnen tout sa ki nan kè m. Mizik sa yo, se pa hit yo te ye non, ce sont des classiques wi. Sa nou fè avè yo? Lè nou pran Les Étincelles de l'Évangile, Jean Rigaud Duvernay, Petite Trompette, Symphonie Angélique, Écho Mystérieux, Mélodie Céleste, sa nou fè avè yo? Bon yon nèg kankou Jean Rigaud Duvernay, fò listwa ta pale de li wi. Rigaud Duvernay se te youn nan mizisyen ki te konplè wi. Nou pa janm pale de li non. On mizisyen. Bon, m byen kontan se mwen k ap di sa la jodi a. On mizisyen ki jwe bas nan Les Étincelles de l'Évangile, li jwe gita nan Helping Hands djaz li, li jwe batri tou ladan l, li jwe twonpèt nan Mélodie Céleste, li chante nan Les Étincelles de l'Évangile, li chante nan Helping Hands, se li menm ki chante Jésus fait couler la source de nos vies, oui, il fait couler la source de nos vies. Si l'on me demandait pourquoi je vis toujours, pourquoi je parais si joyeux, pourquoi dans le beau temps comme les mauvais temps, se misye ki chante l wi. Se misye ki reyisi revolisyone sistèm e mond evanjelik la an fezan òkès li a jwe nan Sen Lwi Gran Zak sou Gran Ri a pou 5 goud wi. Li te entèprete tout mizik Bob Marley yo. Nou pa janm pale de li. Men si pa gon moun ki pou pale de li. Si pa gon moun ki, lè w ap fè machin nan, se kawotchou a w kòmanse fè. Bon w pa pale de kawotchou a, kòman w pral fè monte anlè? Nou bliye moun sa yo. Nou bliye moun ki te kòmanse ak konpa dirèk pou nou. Nou bliye yo. Moun sa yo, kote nou pral jwenn yo ankò? Mizisyen konplè sa yo, nou pa, bon, Jean Rigaud fè 3 albòm. Jérusalem, li fè yon albòm Nwèl, li fè yon albòm omaj a manman ni. Ou wè tout albòm sa yo ta sipoze ap vann wi. Koupe kloure mi an mi an ta sipoze ap vann jiskaprezan wi. Wi. Kasha pimp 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 ta sipoze Tabou Combo New York City ta sipoze ap vann an Ayiti. Se refè pou yo refè yo pou le bon, eskize m si m di w sa, se refè pou nou repwodui albòm sa yo pou nou vann yo pa òd alfabetik nan yon mache deta. Lè w antre nan store sa, w ap gade pa A, bon, w gade yon òkès, Akolad Combo, Lafwa Manman, pou tout timoun p ap chante Lafwa. Lèlène Chérie pou tout timoun p ap chante Lèlène Chérie Sugar Combo. DP Express pou tout timoun p ap chante David, l'album le plus vendu dans toute l'histoire de la musique haïtienne. Sa yo pa hit yo ye non. Se klasik wi. Ti Manno gen moman nan vin grann p ap janm byen. Pou nou pa fè anyen pou Ti Manno. Mwen menm, m pa kontribye nan ne faisant rien pou Ti Manno non. M te fè pa m nan wi, m te pwodui pitit Ti Manno. Kounye a, se lòt moun yo pou fè. Malgre ke m te fè yon bagay pou Ti Manno, m ap kont, m pa pral di m satisfè oubyen m fini non. Gen anpil moun k ap fè, an nou fè, an nou fè. Bon, imajine w, bon, oke, avan w poze m kesyon an. On nèg kankou Vicky, pèmèt mwen site non sa, on nèg kankou Vicky, nou pa fè anyen pou li. M te nan Radyo Ginen, m te envite Vicky vin nan yon entèvyou nan Radyo Ginen. Vicky te zanmi m ye depi lè l te avèg, Vicky avèg. A pou pa gon asosyasyon ki pou teke Vicky. Men fò nou sèvi dechantiyon move sa yo pou lè bagay la rive sou nou paske si Jak mouri, Pyè mouri, Andre mouri, li ka rive sou Junior tou. Enben, ou konn konbyen mizisyen tonton ki fè pwostat, ki fè sik, ki fè tansyon kalkè, di san, siwo di fwa, pou m site ke se maladi la? Kote yo prale? Nèg yo pa ka peye yon bil, alò ke nèg la fè dèzane ap fè nou danse, y ap jwe pou nou, fè kè nou kontan, ap chante bèl mizik, nou aplodi l sèlman. Men l pa serye. Fò nou fè yon bagay pou lè nèg la gon pwostat, pou l konnen gon asirans k ap teke li, pou l teke fanmi l a tout jan yo fè l pou lòt pèp yo. Enben mwen m vin di nou fò nou fè l. Pi wo di m pa t di sa non Wilfrid. Non, nou gen nou gen yon nan tep. Nou gen yon nan tep. Mèsi. E rapidman avan n kite w ale, nou pa ka pa pale de la grammaire facile ke nou gen la a. E se kisa l ye? Paske kounye a la non sèlman e ou lanse w, ou nan yon batay edikatif kote w ap e fè edikasyon pèp nou an an videyo e odyo kote ke pou yo kapab chanje. Kisa sa ye? La grammaire facile. Pale m de li menm. Bon, sa se youn nan bèlman yo, se youn nan alineya yo. Se paske antan ke pwodisè m te konn ap travay isit avèk tous les orchestres haïtiens, je me suis dit à dessein, pas de manière aléatoire, je dois faire quelque chose d'autre. Voilà. Se menm sa m pral, m ta renmen nèg yo fè a. M di bon, je vais faire quelque chose d'autre pour l'éducation, pour les concernant spécialement les petits en Haïti. Je suis entré en 2008 avec Fruits et légumes, ustensiles de la toilette, animaux de la forêt, Noël pour les petits, Chantal Goya, bricolage de partout, pour ne citer que ces matières-là. Parce que j'estime qu'un enfant voit ce qu'il apprend, l'apprentissage il est devenu mieux de mise. C'est comme si l'enfant était au cinéma, il voit l'enfant apprendre..